Ou annik fèk konn on moun ou gentan pran l w ap mennen l anndan vye bout kay la kounye a w ap di konsa. Ou vle pou m te ret kanpe pale ansanm avè l nan lari an? E sa w te bezwen? Se yon rezon pou te mennen l anndan vye bout kay lan? Egzakteman, e la m te ye. Oh oh, m ap sòti. W ap sòti? Kòman w ap sòti a? M ap sòti, e sa m di. Kòman w ap sòti an? Wi, m ap sòti. Anben, granmoun ou ye bò isi an? Ey! M ap sòti. Kòman w ap sòti an? M wè depi yè lè m fin pale ansanm avè w anndan la, m wè w prèske bat mwen nan kay la, kounye a w leve w di w ap sòti. Kote w konn jenòm nan? Fè m wè w sòti. Kòman kote m konnen l nan? Kòman kote m konnen l nan? Ou annik fèk konn on moun ou gentan pran l w ap mennen l anndan vye bout kay la kounye a w ap di konsa. Ou te vle pou m te ret kanpe pale ansanm avè l nan lari an? E sa w te bezwen? Se yon rezon pou te mennen l anndan vye bout kay lan? Egzakteman, e la m gen. Lè w gen yon fèk kwaze on moun, ou pa menm konn ki stil de moun li ye menm ou gentan pran w ateri avè l la. Lè w te fenk kwaze Wood ou te konnen l? E pa aprann ou te aprann konnen l? Pa konpare l, paske mwen m te zanmi avèk Wood avan. Sa k pou di w mwen e pa zanmi m zanmi ansanm avèk Don? Antouka w pap deplase la san w pa di m kote w prale. Angie, m pral kot Don. Ou pral kot Don? Anben fè m wè w soti la. Ebyen ma wè sa. Ebyen ann swiv. Eskize m mwen tanpri. Eskize m! Ebyen w ap bat mwen. M pa yon timoun ankò. Ou pa yon timoun? Ebyen mwen m ap sa k pi gran. Ou pi gran, ou ka toujou pi gran. Men m pa yon timoun ankò. Non chouchou, depi w wè m gentan pi gran la w ap respekte m. E pa tout bagay ou panse w ka fè la non. Anben e pou sa manman m te kite w la? Pou te pase lòd? Anben ou k pi gran. Anben fè m wè w soti. Genlè ou k pi gran. Ebyen fè m wè w soti. Anbyen cheri ou pa vle m soti m ap fè l vin la. Oh oh! E pa soti pou l bat mwen nan kay la poutèt yon gason. Ebyen ok, jan l vle fè game nan m ap fè l avè l konsa.